Bonjou ou bonswa telespektatè, telespektatris, mwen se Renelson Valier. Se toujou yon plezi pou m rejwenn ou, pou nou wè ansanm gran pwen k ap fè aktyalite nan mond lan. An premye pozisyon, nou pral wè Etazini sou wout gè sivil. An dezyèm pozisyon, nou pral wè ekip Joe Biden nan pwomèt yo pral bay 11 milyon moun ki ilegal papye nan Etazini. Y ap leve entèdiksyon viza H-1B Donald Trump li menm li te entèdi an. Twazyèm pwen an, gen 2 gwo inivèsite nan peyi Etazini, Harvard ak MIT, ki pote plent pou administrasyon Donald Trump lan pou kapab defann etidyan etranje yo. Donald Trump ki deside anile viza etranje etidyan etranje yo. Katriyèm pwen k ap fè aktyalite a, gen 2 gwo bwa ameriken nan vil Columbia ki mande pou ameriken yo sezi 4 bato gaz ki soti nan peyi Iran pou ale nan peyi Venezyela. Lòt pwen k ap fè aktyalite an, Asosyasyon Près Brezilyen deside pou pouswit Prezidan Jair Bolsonaro nan lajistis. E sizyèm pwen k ap fè aktyalite an, Kore di Sid, Kore di Sid gen yon majistra y ap chache ki disparèt yo poko janm ka wè li. E an setyèm pozisyon, nou prale lakay nou Ayiti, Prezidan Jovenel Moïse nonmen nouvo majistra pwovizwa nan 141 minisipal nan peyi a. Se pwen sa yo avèk anpil lòt nou pral vin debat. Jis avan ke n ale, jis avan ke pou n pran yon poz, pou n moutre w kòman pou abòne a chanèl la, men m ap di w tou, e silvouplè, pandan w ap gade videyo yo jiska lafen, e w ap ba nou yon like, se youn nan mwayen ou kapab ede nou. E lòt mwayen tou ou kapab ede nou, se chak fwa ke ou gade anba videyo nou yo nou gen sou YouTube yo, ou klike sou yon link, w ap wè ke nou kite ki se Teespring, ki pèmèt ou kapab achte pwodui Valier yo e a meyè pri, si w ta Etazini oubyen ou ta an Ewop, sèlman w ap ekri sou Google, sou lòt mwayen ou kapab achte l, oubyen ou klike sou link lan nou kite anba videyo yo, oubyen mwen, si w ta an Ewop, lòt mwayen, w ap annik klike sèlman Valier Creative from Renelson Valier, ou kapab achte fasilman sou Teespring oubyen lòt boutik an liy ke nou genyen sou Google. Ok, medam e mesye, n ap pran yon poz pou n moutre w kòman w abòne ak chanèl lan e n ap tounen pandan n ap di w achte mayo Valier, sitè Valier avèk chemizèz Valier a meyè pri. N ap pran poz, n ap tounen. Bonjou, bonswa telespektatè, telespektatris. Nou retounen touswit aprè poz lan pou n antre nan sa ki gen a wè avèk pwen k ap fè aktyalite nan mond lan. Jan nou te anonse l lan, nan premye pwen an, Etazini sou wout gè sivil, yon gwoup moun ame, paske Etazini zam li vrèman fasil, anben yon gwoup moun ame ki rele Boogaloo, se yon gwoup ki gen entansyon pran pouvwa Etazini pou yo menm kapab fè pase pwòp lwa pa yo. Y ap mennen anpil ankèt pou diferansye vyolans ki fèt nan peryòd lanmò George Floyd lan pa manifestan ak vyolans gwoup Boogaloo fè pou wè si yo ka pran pouvwa kote yo te arete nan manifestasyon an yon moun ki fè pati gwoup Boogaloo a, li rele Stephen Steven Carrello, misye ta sanble menm arive tiye yon polisye nan vil Oakland pandan yon manifestasyon ki te òganize kont rasis. 8 jou aprè, yo jwenn plizyè bal ki te nan men l, nou oblije priye paske mond lan li menm li boulvèse. Dezyèm pwen k ap fè aktyalite a, toujou nan sa ki gen a wè ak Etazini, n ap kontinye ak enfòmasyon yo, ekip Joe Biden nan deside bay 11 milyon moun ki ilegal papye nan peyi Etazini e yo fè konnen tou y ap leve entèdiksyon viza H-1B Trump lan si li eli prezidan Etazini. Kandida demokrat la Joe Biden kontinye pou l di ke travayè H-1B yo bat ti peyi sa nan moman gwo responsab nan domèn teknoloji ki nan peyi End ak Etazini ap kritike desizyon Trump pran an Sou kesyon viza H-1B a, kandida Joe Biden pwofite bay yon sipò konplè ke ekip li genyen pou travayè etranje yo ki kalifye yo. Joe Biden mennen Joe Biden menm arive pwomèt imedyatman li rive sou pouvwa a aprè li fin genyen eleksyon an novanm kap vini an, depi li antre Mezon Blanch lap leve limit Trump enpoze sou viza H-1B yo ak lòt viza pwofesyonèl endyen yo itilize. N ap fè ou konnen gouvènman Trump lan kanpe viza H-1B yo ak rezidans yo pou rès ane sa a. Joe Biden pwomèt l ap rann pwosesis kat vèt la pi fasil pou moun ki kalifye yo. Li di moun kalifye yo pran twòp tan pou yo jwenn rezidans nan peyi Etazini. Biden di l ap voye yon pwojè lwa refòm imigrasyon nan Kongrè a depi premye jou manda li a, pou li ka bay yon plan sitwayènte pou 11 milyon imigran nan peyi Etazini ki sanble ki san papye. 600 mil etidyan Joe Biden estime tou ki kontribye anpil nan devlopman Etazini. Li di depi li pran pouvwa a tout bagay pral rantre nan lòd ak disiplin kote sou Obama bagay yo te pi fasil. Li di politik Trump ap mennen an sou fwontyè a se mechanste politik sal. Mesye Joe fè tout deklarasyon sa yo nan dat 27 jen an nan asanble piblik nimerik ki te òganize. Toujou Etazini, 2 inivèsite ki pi popilè nan mond lan mande yon tribinal federal yè mèkredi a pou bloke desizyon administrasyon Donald Trump lan ki deside anile viza etidyan etranje yo k ap kontinye swiv kou sou entènèt nan mwa septanm lan akoz kowonaviris. Inivèsite yo refize apwouve politik migrasyon Trump lan, Harvard ak MIT. Prezidan Inivèsite Harvard la deklare nou pral defann koz ka sa, nou pral defann koz sa a avèk detèminasyon, konviksyon pou nou pèmèt elèv etranje nou yo ak tout lòt etidyan ki soti nan lòt inivèsite nan peyi a pou yo kontinye etid yo san yo pa riske mete yo deyò nan peyi a. Katriyèm pwen k ap fè aktyalite a, n ap wè Etazini ansanm avèk Venezyela, kowona e kowona k ap frape yo trè di, Ankò tou, sanksyon Etazini ba yo a, sa lakoz bagay yo melanje pou Venezyela, kote genyen 2 gwo bwa ameriken nan vil Colombia mande pou gouvènman ameriken an sezi 4 bato gaz k ap soti Iran pou ale Venezyela. Malgre Venezyela se premye rezèv gaz mond lan, men sa pa epanye yo nan kouri pou gaz akoz sanksyon ameriken mete sou yo. Senkyèm pwen k ap fè aktyalite a, APB, APB, Asosyasyon Près Brezil, Asosyasyon Près Brezilyèn nan, yo fè konnen yo pral lanse yon pwosè kont Prezidan Jair Messias Bolsonaro nan Lakou Siprèm paske prezidan an te ekspoze li devan kèk jounalis malgre li gen kowonaviris lan. Kote prezidan an ki pat respekte prensip otorite medikal yo, li te menm retire mask li devan jounalis yo. N ap ale nan sizyèm pwen k ap fè aktyalite a, n ap ale nan Kore di Sid, kote yo gen yon majistra y ap chache ki disparèt, y ap chache l, yo pa wè l nan vil Sewoul, yo poko janm ka jwenn li e telefòn li fèmen. Li rele Park Won-soon kote yo oblije itilize dwòn ak chyen militè pou chache majistra vil Sewoul lan. Setyèm pwen k ap fè aktyalite an, akoz fen manda konsèy minisipal lan, yo, akoz fen manda konsèy minisipal yo, prezidan ayisyen an Jovenel Moïse pwofite nonmen nouvo ajan enterimè pwovizwa nan 141 minisipalite nan peyi Dayiti. Egzanp, ajan enterimè pou komin Gonayiv la pou ranplase majistra Nel Latortue se Patrice Gracia Brutus ki prezidan, Nativia Saintilien manm. E dezyèm lòt ankò, dezyèm moun li nome, dezyèm nouvo ajan li nome, nouvo ajan ke li nome sou le plan egzekitif, enterimè, nan tèt meri Pòtoprens lan, li nome Luckson Janvier kòm prezidan, Bernard Joseph manm e Rose Michel. Se te tout pwen sa yo ke nou te vini pou n debat ansanm avèk ou ki t ap fè aktyalite a. E pandan n ap di w kontinye pataje, like, abòne chanèl nou an. Pandan n ap di w chak vandredi sou chanèl Renelson Valier la, nou genyen yon live ki se live Vendredi de gloire kote nou menm nou priye pou peyi nou, pou chak moun k ap viv nan peyi a e ou menm Si w jije li enpòtan, ou ka patisipe avèk nou apati de demen si Dye ve, ou kapab asiste avèk nou. Pou Ayiti, se 5 è PM, pou moun k ap viv Brezil, se 6 è PM, nou menm n ap live pou nou fè Vendredi de gloire. Se te tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, pandan n ap di w pa bliye kontinye achte pwodui Valière yo, se yonn nan mwayen ou kapab ede nou, pou nou menm pou nou ede lòt moun ki nan nesesite, ki nan bezwen, e pou nou ede yo. Chak fwa w achte yon pwodui Valière, Se kòmsi ou ede plizyè moun ki nan nesesite. Se te zanmi pa w, Renerson Valière, a la prochèn pou yon lòt videyo.